M ap di bonswa oubyen bonjou a tout zanmi nou yo k ap swiv nou sou chanèl YouTube John Peter Gilles. Non pa nou se Corie Lanfrael alyas Gran Paran. E nou vin avèti nou sou chanèl la, ou menm ki t ap swiv feyton ki se Lajan an pa fè bonè. E w a eskize nou pou ti reta ke nou pran yo ki fè w pa wè lòt epizòd yo sou chanèl la. Vi avèk epidemi kowonaviris la, se pou rezon sa a nou menm tou nou fè yon ti poze nou pou nou ka gade kòman bagay yo ap pase e nan mond la, aprè sa pou nou kapab retounen. E nou panse W ap toujou tande nou, w ap toujou wè nou sou chanèl la detanzantan pou nou pote kèk ti konsèy, kèk ti enfòmasyon ba ou sou chanèl la. Sèlman nou avèti w, si tout fwa w ta wè feyton an li kanpe ke w pa wè rès epizòd yo, se pa paske yo pa la, men pa rapò avèk viris la k ap fè aktyalite, nou oblije fè yon ti kanpe sou li. Jis pou nou kapab wè kòman evènman sa ap fini. E nan sans sa a, m panse nou gen kèk ti konsèy nou te kapab pote pou nou. Nou gen kèk ti konsèy ke nou te kapab pote pou ou menm k ap gade nou la nan moman sa a. Nou pa konnen si se aswè, si se lajounen ou pral gade nou. E prensip la toujou di nou, prensip ijyèn lan, se lave men nou detanzantan. Sa se yonn nan prensip nou sipoze respekte l. Detanzantan, lave men w avèk dlo pwòp a savon. Evite twòp moun e twòp fwotman. Lè yo di nou evite twòp foul. E toujou kenbe prensip 1 mèt 50 la, distans la. Sa se yonn ki kapab ede nou. E lè w ap sòti tou, toujou bat pou nou mete yon mas e pou nou kapab e evite lè w rankontre ak kèk moun, swa ou nan bis oubyen ou rive nenpòt kote. Dekwa lè moun lan pale, dèfwa moun lan ap pale gen kèk ti krache ki kapab voye ale tonbe sou ou. E nan sans sa a, toujou evite sa. Se de ti mas kale a. E m panse nou menm n ap konnen yo nan non kach nen oubyen mas jan yo di l la. Sa yo se yo menm. Bò kote pa nou, se yo menm nou itilize. Lematen lè nou ap pran bis, nou toujou mete yonn. Lè nou rive nan travay nou, nou toujou gen mas. Lè n ap retounen ankò, nou mete yonn. W ap wè se paske m lakay la ki fè w wè m san mas. Men depi w wè m fè sa m pral pran lari la, mas mwen m fè l sa. Lè w gade, mwen t ap pale avè m la, m konsa. Se tankou w ap pale anfas mwen, ti boulèt krache pa egzanp ki sot nan bouch ou, li p ap ka rive sou kò m, li p ap ka rive nan bouch mwen, li p ap ka rive okenn kote. Li p ap ka rantre nan tou nen m. Lè sa a, l ap rete la sou mas la. E lè m rive lakay, lè m ap retire mas la, m fè l konsa. M retire l konsa. Epi, voye l on kote. Nan sans sa a, ou menm ki toujou ap ki se Sentoma. E m vle fè w konnen kowonaviris la li pa yon jwèt. Li pa yon jwèt, menm jan n ap tande e evèn n ap tande e tout dega kowonaviris la ap fè nan mond la, li pa yon jwèt. E pandan ke nou menm ki se kretyen k ap priye, pandan ke n ap priye a tou, e menm jan m t ap tande yon pastè, e pandan ke n ap priye a, nou pa sipoze tante Bondye tou. Paske ministè sante piblik mete yon seri de nòt deyò, men kijan pou w pran yon seri de prekosyon pou lave men w, ou pa fè l, ou pa ka, ou pa ka pri, pa egzanp, yo di w lave men w detanzantan. Sa se prensip pwòpte a, sa se yon bagay tout moun nèt ta sipoze genyen, ta sipoze genyen depi yo leve. Paske sa se yon bagay, se pa kowonaviris ki ta sipoze fè yon moun lave men w detanzantan, pa kite men w sal, pa kite rad ki sou w sal. E gon seri de bagay ankò, se pa kowonaviris ki ta sipoze fè moun ap fè yo. Men alèd de jan epidemi an vini an, nou panse li se yon nan bagay ki ta sipoze fè tout moun nèt ta kenbe men yo toujou pwòp, toujou lave men yo detanzantan. Paske kowonaviris la li pa jwèt vre. E li pa jwèt. Menm lè n ap tande anpil moun k ap pale de kowonaviris la, fason jan yo entèprete l. Sa gen sa k ta fè sanble gen kèk men kache dèyè kowonaviris la, men nou menm, puiske ministè sante piblik toujou di nou men ki sa pou nou fè, men kòman pou nou konpòte nou, m panse nou sipoze pran mezi sa yo pou nou kapab sove lavi nou e pou nou kapab sove lavi ni fanmi nou, ni vwazinaj ki bò kote nou. Paske prensip lave men an, se yon bagay ki li bon. E mwen di sa ankò, se pa kowonaviris ki ta sipoze fè yon moun kenbe prensip ijyèn yo. Prensip ijyèn yo, se pa paske pandan kowonaviris vini, ou fè l, kou pa gen kowonaviris ankò, epi ou lage w jan w vle. Men, m panse se yon prensip nou ta toujou kenbe. Toujou kenbe l nèt, toujou rete pwòp. Lè sa a, se pa ni kowonaviris sèlman ou kouri dèyè, ou kouri dèyè yon bann lòt maladi ankò ki te kapab vini e nan, kòman m te kapab di sa, nan lè ou kenbe men w sal, lè w kenbe rad sou w sal, gen anpil lòt maladi ke w te kapab twouve ladan l. E se te yon reyèl plezi ou menm ki pral tande nou sou YouTube, oubyen ki pral gade nou sou nenpòt rezo sosyo yo. E si w wè feyton an ta fè yon ti kanpe, ou wè ke w pa wè lòt epizòd yo vini, kòm nou te di sa deja, nou panse se sa ki koz. Paske yon epidemi ki rive an pandemi, nou panse se yon bagay e tout moun ta sipoze pran sa o serye pou nou ap gade kòman sa ap dewoule. Paske nou wè nan mond la, lemond antye frape de pandemi sa, ki se epidemi kowonaviris. Nou panse, ou menm k ap gade nou, k ap tande nou, nou di w rete pasyan, e lè pou nou rive sou ou avèk feyton an, jan w bezwen l lan, n ap rive sou ou konsa. E m panse, konsèy pa m pou ou, toujou lave men w avèk dlo pwòp, savon, evite foul, evite fwotman avèk moun, evite bay lamen ak moun. E m panse, pandan w ap pwoteje tèt ou a, pwoteje zanmi w lan ki bò kote w la, pwoteje fanmi w lan ki bò kote w la, epi tout alantou yo nèt. Zanmi m k ap al gade nou sou Facebook oubyen sou YouTube yo, e team la ap travay pou nou. E konsa tou, nou swete ou menm k ap gade nou, fè plis zanmi gade nou. Fè plis zanmi abòne avèk chanèl la. Paske san ou, sa n ap fè a li p ap ka avanse. Se ou menm ki pou ba nou jarèt, ou menm ki pou ba nou apui pa w, epi pou nou kapab avanse avèk team lan. M swete w si w potko abòne, al abòne chanèl la. E ou menm tou ki gentan abòne, fè plis zanmi abòne chanèl la. Dekwa ke pou nou menm, pou sa n ap fè a pou nou kapab avanse plis ladan l. E lè w ap abòne chanèl la, lè w wè ti klòch la fò w sone l pou nou. Si w pa sone ti klòch la, se kòmsi ou poko ba nou patisipasyon pa w la. Dakò? Team la ap travay pou ou. Montre team lan ke ou renmen yo, ke w arive wè nou nan moman sa a. Nou panse se te kameramann nou JPJ Production. E se li menm k ap fè w wè nou detanzantan, tande nou tou. E se yon kameramann serye. Ou menm ki bezwen pase yon piblisite, oubyen ki bezwen fè yon pwomosyon, si w bezwen nou ankò sou Instagram, w ap jwenn nou sou John Peter 96, Facebook toujou John Peter Julien. E si w bezwen yon kontak pou w te kapab kominike avèk John Peter Julien, nou panse w ap mete 9 devan nimewo a, se 61 80 75 57. Sa se pou John Peter Julien. E si toutfwa tou w ta bezwen kontakte avèk granparan, lè w bezwen konsèy yo, lè w bezwen kèk ti enfòmasyon yo, m panse w kapab kontakte nou nou menm sou paj Facebook nou ki se Frael Corielan oubyen Instagram nou ki toujou Frael Corielan. E si w ta bezwen nimewo telefòn nou tou, nou panse se 9 epi 59 32 38 74. E m panse avèk nou, tout mesaj ou vle fè pase yo, yo asire pou yo pase. Dakò? A la pwochèn.